Bonswa, bonjou, fan mwen yo, sa depan de lè n ap gad ti videyo a. Pa bliye ale sou chanèl YouTube mwen an, ban mwen yon like, abòne avèk chanèl la. Pa bliye share pou nou ka jwenn plis ti plezi kòman mwen pral an fè ti gason m nan. Jodi a mwen vle moutre nou men pou ki rezon mwen vle taye cheve pitit mwen an. Li pa vle penyen. Lè pou m penyen se anpil mizè, m ap pase ansanm avèk li. Ret branche pou nou wè sa m ap di nou. Men mwen pral penyen pou nou wè kòman li pral pa kite mwen penyen. Chita. Di, salye, salye moun. Di bonswa tout moun. Mezanmi moun mwen wè li. On ti tablèt marenn li fè achte pou li, te fè achte pou li. Men ni nou wè. Li gentan kraze li. Li kraze ti tablèt lan. Nya se yon lòt. M ap achte pou li la. M pral penyen li. Sa se ti pomad sa wè kou m se avèk li mwen m penyen depi lè li bebe. Konsa li fè cheve li byen, li fè cheve a bèl. Depi lè l piti se avè l mwen penyen. Chita. Se ti pomad sa. Kite bebe. Se mizè sa m ap pase. Li p ap chita pou l penyen. M pa fò nan penyen non. Mwen pa fò nan penyen. Se daprè pitit mwen m aprann penyen paske m pa t janm chita penyen moun. Pitit, oh, Jezi papa. Ti gason, fini. Kite sa, kite sa. Tankou ti dlo sa, mwen konn a, sorry, mwen konn achte pou li. Lè li, lè cheve a rèd, mwen konn achte li, mwen flite l nan cheve a, m pral montre nou. Talè, chita bebe. Pa lage l atè non. Moun k ap gade nou panse ke m manyen cheve li fò non. Kite sa! M pral montre nou yon bagay. Kite sa bebe! Se pa ti kal dezòd li ye la, m gen pou m fè videyo, plis videyo avèk li pou nou. Wè. Tankou ti dlo a, mwen mete l nan pwent cheve li konsa. Mwen mete l nan cheve a. M ap montre nou kòman l ap, li pa fè cheve l anyen, li pa kase cheve li. Li fè cheve a bèl. M ap montre nou kòman cheve a vini, vini, wè li? Li vin fasil pou rale cheve li. Men li vin fasil pou rale cheve a. Men, wè. Se konsa mwen penyen dèfwa paske cheve li konn tèlman rèd. Men, mwen mete ti dlo a nan cheve li. Mwen vle taye cheve li. M panse n ap kite yon kòmantè pou mwen, ou menm ki wè videyo a, kite yon kòmantè pou mwen. Pou di m, èske mwen mèt taye cheve l oubyen kite l avèk tout cheve li? E ti gason li ye wi, pa ti fi non. Salye fan yo, di hi. Mwen menm, m aprann penyen nan tèt pitit mwen, m aprann penyen, e li mwen ki toujou penyen pitit mwen, m pa janm bay, yon sèl moun m te bay penyen lè l t ap prezante, m te bay penyen li. Mwen ki te prezante li. Mwen menm, mwen menm, m ap mande tout moun ki fè pitit, moun ki pral fè pitit, lè n ap fè pitit, pa bay moun marenn pitit nou pou n achte figi li, pa bay moun marenn pitit nou, nou konnen demen si nou pa la moun sa pa ka okipe timoun nan pou nou. Mwen menm, si mwen bay yon moun yon fiyèl, defwa ou konn bay yon moun yon fiyèl, ou pa konn si w pral lènmi avèk moun nan demen, paske se lòm nou ye, se fi nou, ou pa konn sa k ka rive demen. Mwen menm, mwen toujou kite yon pòt ouvè pou moun nan, si li bezwen wè fiyèl lan, li bezwen wè timoun nan, li ka wè l. Mwen menm, si mwen bay yon moun yon fiyèl, si moun nan lènmi ansanm avèk mwen, oubyen li gen pwoblèm ansanm avèk mwen, ou pa ka gen pwoblèm avèk timoun nan. Oubyen tou, mwen menm, si m gen pwoblèm ansanm avèk, m pap gen, si m gen pwoblèm avèk marenn timoun nan, m pap prive l de timoun nan. Li gen dwa sou timoun nan, paske lè w bay yon moun yon fiyèl, se kòm se dezyèm paran timoun nan li ye, se yon moun de konfyans, se yon moun ou konnen si ou pa la, ki ka okipe timoun sa a tou, si ou pa la ki ka bay timoun nan manje, si timoun nan gen pwoblèm ki ka kanpe ak timoun nan pou ou. Si w gen pwoblèm tou ki ka pran responsablite timoun sa, se pou sa mwen bay moun marenn. M pa bay moun marenn se paske moun nan gen mwayen, paske l gen kras, paske l ap bay pitit mwen bagay, non, m pa bay moun pitit mwen pou ba li. M ba w yon fiyèl, kòm dezyèm paran, m bay timoun mwen. Se pou rezon sa ki fè mwen menm, si m pa byen a yon moun, pitit mwen pa ka lènmi avèk moun nan. Menm si te yon zanmi mwen, m pa ta byen, menm si timoun nan pa marenn, pa marenn li, m pa vle pitit mwen fè lènmi pou mwen. So, fanm ayisyèn gon defo, depi yo byen avè w, Kou gon ti bagay konsa ki pa byen avèk yo, yo tou kite fiyèl la tou. Oubyen si moun nan ba w fiyèl tou, li tou retire fiyèl la nan men w. M pa konsa. Mwen m ta gon moun bay mari pitit mwen, m vin pa byen avèk ou. Timoun nan pa gen anyen pou l wè avèk sa, m retire l andeyò de sa, li, mwen menm m ap jere pwoblèm mwen avèk ou. Men timoun nan, ou gen dwa sou li. Si mwen abandone timoun nan, la m pa gen pwoblèm ansanm avèk ou. Ou pa konprann? Zanmi mwen te fè ti videyo a, n a kite mesaj pou mwen pou nou di m sa nou panse de sa, de desizyon ke m ap pran taye cheve la paske li pa vle chita penyen. E mwen menm, podyab mwen, m gen anpil bagay m ap fè, m pa gen tout pasyans sa. Si nou wè m pa byen kenbe peng nan, n a fè m konnen. Nou ta di m ki videyo nou bezwen tande, apre sa m gen pou m al fè videyo 31 desanm, kòman mwen leve ak pitit mwen, fè premye jou kòman pitit mwen leve, kòman li dòmi, m gen anpil videyo pou m fè pou nou. Pa bliye abone avèk chanèl la pou nou ka jwenn plis ti videyo. Ti videyo pou nou ka jwenn. Wè? Men vide pomad la anba. Men vide pomad la anba, m gen pou m penyen li. M gen pou m penyen ti piti pou 2 dwèt pou 30. Paske 31 m ap mennen legliz. Chita bebe. Veni. Konsa, yon mizè sa pou m pase pou m penyen, wè. Li pa vle chita. Chita pou m penyen w. Nou wè? Wè, wè, wè tout bagay yo atè. M pa fè l fè l. Oh, li ka menm pran telefòn nan jete la si m pa byen pran sanm la. Èske nou wè? Nou wè? Woy! Wè la pran telefòn nan jete. Bye tout moun pou lòt videyo ankò paske li pa vle rete. Epi l ap pran telefòn nan ba li pou li bay videyo a. Bye, pa bliye abòne avèk chanèl la pou nou ka jwenn plis videyo toujou. Bye.